Alò, m salye tout moun, paske depi w tande vwa sa, ou konnen se Robinson Maurice ki rantre lakay ou. Petèt m jije jodi a li vrèman enpòtan pou ke nou eseye grave yon ti videyo tou piti jis an se ki konsèn kesyon de eleksyon Lèzetazini Damerik. Sa vle di ke jounen jodi a, anpil moun ap tann sispens, kiyès ki pral prezidan Lèzetazini Damerik, èske se pral Donald Trump de novo, èske se pral Joe Biden, right? Men lesansyèl se ke nou menm etanke Ayisyen, kiyès k ap pi bon pou nou? Sa se motif, sa se tandans videyo a jodi a. E se si, avan menm ke nou kontinye, nou sipoze koube n, jan nou toujou fè sa, pou ke nou salye tout sipòtè nou yo, tout abòne nou yo, pou ke nou kontinye remèsye yo pou sipò yo. E ou menm tou ki deja yon abòne, nou remèsye w. E ou menm tou ki poko yon abòne, m espere ou fè sa. Paske nou gen yon kanal enfòmatif. E fò n di n tou, jiska dat eleksyon an ap dewoule, ankò yon fwa, Lèzetazini Damerik, si n gade la a, la a gen eleksyon k ap fèt Lèzetazini Damerik. Sa vle di eleksyon an sanse ap dewoule la Ozetazini. Ok? Jiska dat. Jan m di an mezanmi, anpil moun ap tann sispens, kiyès ki ap prezidan, kiyès ki pral prezidan, men sepandan, se ke priyorite a, se pa yon kesyon de Biden, ou se pa yon kesyon de Trump, se yon kesyon de Ayiti. Ou wè pase Ayiti dan tou sa, sa vle di sa se yon priyorite, sa se yon dosye nou menm nou dwe wè, sa se yon bagay ki sanse konsène nou. Si Donald Trump prezidan, kisa k ka pase? Si Joe Biden prezidan, kisa k ka pase espesyalman pou Ayiti? Pa bliye ou menm ki ap gade videyo a, m espere ke ou pataje li tou, paske pataj lan ap vrèman itil nou. Jan m di l lan mezanmi, ke Donald Trump reeli, ke Joe Biden prezidan, nou menm antanke Ayisyen, kisa sa ap rapòte pou nou de pozitivite? Sa, se yon tèm m panse plizyè jèn ayisyen ta sipoze panse avè l tou. Paske, dabitid, ou dirè sa se de koutim, eleksyon amerikèn yo se de eleksyon ki gen de reflè mondyal. Sètadi, lè gen eleksyon Lèzetazini, se lemond antye k ap swiv k ap swiv tandans elektoral la, k ap swiv toune elektoral la, kòman sa pral ye. Men jodi an, èske si Donald Trump sòti prezidan oubyen Joe Biden sòti prezidan, kiyès ki pral pi bon pou Ayiti? Èske se Biden and Harris? Èske se pral Donald Trump? Nou pa konnen. Men bagay yo yon ti jan mele la, anpil, anpil bagay ap mache. Pa egzanp, m ap gade la, Joe Biden gentan gen 16 gran elektè, Donald Trump te devan, aktyèlman Biden pase devan l. Biden gen 16, Donald Trump gen 13. Sa vle di gentan gen yon eka de 3. Pa bliye lè l te kòmanse, Joe Biden te gen 3 e Donald Trump te gen 8. Aktyèlman, Biden devan. Sètadi bagay yo kòmanse ap chanje tandans. Men, pa bliye, gen yon grenn bagay m vle di la. Se yon mesaj ke m vle pase. Gen yon grenn bagay k ap bon pou Ayiti antre tout sa k ap fèt la la. Li rele konsyans ayisyèn. Sètadi, fòk nou an mezi pou n pran konsyans, pou n di, bon, oke, n se Ayisyen, oke, men jan n ta renmen, men sa n ta renmen pou peyi n, men sa n ta renmen pou peyi n. Oke? Paske, pou le moman, li en ti pe biza kòmsi lè yon moun w ap tann eleksyon amerikèn, oke, w ap tann eleksyon amerikèn, la gen fenèt kote ki sanse bay tandans yo, kote Biden ap mennen sanse sou Donald Trump la, yon kesyon de 13 epi 16. 16 pou Biden epi 13 pou Donald Trump. Men m ap di n, jan m di n lan mezanmi, se pa kiyès ki prezidan Lèzetazini Damerik ki pral fè Ayiti devlope, se pa kiyès ki prezidan Lèzetazini Damerik ki pral fè Ayiti chanje. Jan m di l lan, se yon konsyans ayisyèn, se yon kesyon de diplomasi, paske pa gen peyi ki zanmi peyi, tout peyi gen enterè nan yon lòt peyi, sa se si, se nwa sur blan, kèlkeswa peyi an, l ap negosye avèk ou jis pou li jere enterè l, oke. Sètadi, finalman, nan pwendvi pa mwen, ke Donald Trump prezidan, ke Biden prezidan, jan ke. Sa te ye, bon ok, tandans lan gentan chanje, Biden pase a 22, Trump pase a 22 e Biden pase toujou rete avèk 16. Ok, sa se tandans gran elektè ankò yon fwa. Jan n di an mezanmi, ke Donald Trump prezidan, ke Biden prezidan, sa pa pral chanje twòp bagay lakay pa nou. Sa k ap chanje tout bagay yo lakay nou an, li rele konsyans pèsonèl, li rele konsyans pwofesyonèl, li rele konsyans politik lakay nou. Si e sèlman si nou pa met tèt nou ansanm, ap gen 10 Biden k ap prezidan, ap gen 50 Donald Trump k ap prezidan. So, anyway, Ayiti ap still rete jan l ye. Ayiti ap still nan pozisyon ke l ye a, malerèzman. Sa vle di gen yon grenn bagay ki enpòtan la, se ann ankadre lakay nou, ann jere kesyon sekirite lakay nou, pou ke nou evite ke maten, midi e swa n ap tann yon rezilta de Lèzetazini Damerik. Paske ke l te Lafrans, ke l te Lèzetazini Damerik, ke l te Kanada, whatever peyi, pa gen anyen y ap vin pote ban nou fè kado. Tout sa n bezwen nou menm nou sipoze panse a devlòpman lakay nou. E devlòpman lakay la l ap kòmanse lè gen ensekirite nan peyi a. Sa s on priyorite. Si e sèlman si pa ka gen priyorite sa a ki se sekirite, ki se yon bagay franchman ki se primòdyal nan devlòpman peyi, ke l vèy ou non p ap kapab gen chanjman. Kidonk pou mwen menm, nan pwendvi pa m, ke l Donald Trump, ke l Joe Biden, youn p ap bon pou nou, paske kisa k pase? Joe Biden se vis prezidan Barack Obama ki te fè tout tan yo de 2008 a de 2008 a 2016, ti granmoun sa se, ok? 2008 a 2016. Epi Donald Trump sot fè 4 an la nou wè ki eta peyi Dayiti. Sa vle di fò m di n mezanmi pa gen moun ki oblije ap konte sou moun sa yo. Se tou senpleman gon grenn bagay pou n panse, ann wè kòman nou menm n a pote kole pou n chanje lakay. Ok. M panse tèm video a se te sa. M remèsye nou, m di nou mèsi bokou an efè ke nou te aksepte pran ti tan pou n tande l e m espere ou menm tou w pataje l e se si kite yon ti kòmantè de sa w panse paske mwen menm sa m di an se yon refleksyon ki petèt pa ki petèt vrèman ki vrèman dinamik ki pa statik ou gen dwa jije ke li pa nesesè e ou menm tou ou gen dwa jije sa m di an ou pa believe li ou ka di bon non mwen pou mwen menm si Biden pase l ap bon oubyen si Trump pase l ap bon sa se pwendvi w ou kapab kite l pou nou tou nan yon kòmantè. Mèsi anpil pou konpreyansyon w paske t aksepte tande nou pou yon ti tan. Mèsi bokou. E se sila n gen tablo ke n ap prezante w. Petèt yon ka de figi, digamos yon ti statistik de jan bagay yo ye Lèzetazini Damerik. Se vre ke li konsène lemond, jan n di an, men pa bliye mezanmi. Se pa sa kòmsi ki bay nan rezilta amerikèn yo ki pral di ke se Ayiti ki pral chanje. Sa a m klè sou li. M pa vle kenn moun pral panse ke Ayiti pral chanje, bagay non. Sa vle di chanjman Ayiti a li nan men Ayisyen. Moun sa yo se ameriken yo ye, y ap still lite pou America. Y ap still panse pou America. Pa egzanp la, gon dènye estatistik la kote ke Biden gen 30 pousan e se si Donald Trump gen 18. Ok? Biden gen 30 e Donald Trump gen 18. Sa se nan kesyon gran elektè. Bagay yo ap varye, bagay yo vrèman ap varye, men ke nou vè ou non, n ap swiv. Men fò m di n mezanmi, ankò yon fwa, m ap renouvle angajman m pou m di sa, Ayiti, chanjman Ayiti depann de nou menm Ayisyen. Li depann de nou menm jèn Ayisyen, jèn entèlektyèl ayisyen ki pa nan peyi a, ki nan peyi an tou, pou n pote kole, pou n di, bon, paske si tout moun rayi politik la, m ban n garanti, peyi an, e gade n ap gade chak jou pi plis l ap degrengole. Paske nou wè jan bagay ap mache, se nou pou met men nan pat la pou n fè bagay lan mache. Mèsi anpil ankò yon fwa paske w t aksepte tande nou pran ti tan. M espere ke ou menm ki poko abòne a kanal la, w ap kapab abòne. Nou gen anpil bèl videyo legal sou kanal la, anpil bèl tèm ke nou trete sou kanal lan. E kòmantè w yo ap vrèman itil nou. Mèsi bokou.